Tag Ralph pou mwen, tag misye paske m pral bay misye yon ti repons tou piti. E m pa p rete non. Bon, m swete videyo a misye ap wè l kanmenm. M swete videyo a misye ap wè l kanmenm. M ap eseye reponn li trè brèf. Avan menm mwen pale avèk Ralph, m ap eseye di misye konsa, yow, Game wap fè a la man, m pa konn poukisa w fè l, èske se divizyon wap eseye met antre atis yo, m pa konn kisa w vle fè egzakteman, m pa konn kisa w vle fè, franchman m pa konn kisa w vle fè, m pa konn ki objektif ou. E si tout fwa wap fè yon bagay, wap ede sinema a, jan w fè l lan, ou trè mal fè l. Ok, kisa m vle di pa la? Avan tou m konn Ralph son nèg ki tap vire avèk e kòman e Florence, li joure Blondine byen joure, li blaze Blondine, apre sa li kite Florence, li antre anba vant Blondedy. Ok, li antre anba l, sa w tande al moto se Blondedy ki pi bon. Son nèg mwen konnen trè trè byen. Li te nan kan Jenny Queen. Li te di Jenny Queen se li ki pi konn abiye m, tout pòs yo sou telefòn mwen, m te save yo. Pase m te moutre Fedna yo. On sèl kou l kite Jenny, boom li antre anba Fedna. Kòm si Fedna son timoun, ok. Misye m rankontre li kay, kay, mwen rankontre Ralph, se te kay Milova. Ok. Misye vin kote m, li di Milova li anvi pale avè m. M t ap choute yon feyton pou Milova. Epi misye di m konsa, li bezwen m ekri yon feyton pou li. So, m vle eksplike nou kote pwoblèm misye a ye. Ok? So, misye di m li bezwen m ekri yon feyton pou li paske se mwen ki pi fò nan moman an. Se sa l te di. Si m manti, Milova ka kanpe la, l di manti. Se devan kay Milova. Kounye a, misye mande m konbyen kòb, mwen mande l 2000 dola pou 10 epizòd. Misye di l pa gen tout kòb sa. Ok. Misye di m li pa gen tout kòb sa, ede l. Epi, mwen di misye, m p ap ka fè l pou pi piti kòb paske se mwen k ap reyalize l. Misye di fò w choute l a 2 kamera pou mwen paske m pa renmen yon sèl kamera. An prezans Milova. M tande l se manadjè Milova, etsetera. Misye tande m pral soti yon fim. Misye di m konsa pou m fè l pase nan fim nan pou moun ka wè l. Paske se yon nèg k ap chèche popilarite. Si m manti, Milova ka moute anba live la di m manti. Ok. Misye di m li bezwen pou moun konnen l, bagay sa yo pou moun ka wè l. Paske nan moman an li yon ti jan an feblès. M pa t vle reponn misye. So, yon lè misye fè yon pòs, misye di MK se yon amatè. M tèlman renmen slogan an, m di l se yon amatè k ap fè efò. M pa janm di misye anyen. Li ap tagèt mwen, m pa janm di l anyen. Jodi a, m pa konn kisa k pran misye. Li moute, l fè yon pòs, li di gwoup MK se move gwoup. Baz, ban m di w yon bagay. Jounen jodi a, w konn Fednaelle. Fedna se yon moun, li gen kè nan men, nenpòt moun ki antre anba l, bagay sa. Bon, pa gen pwoblèm avè l. Mwen, m travay anpil atis. M travay anpil atis. M ede yo. So, m pa gen pwoblèm. Ou gen dwa rayi m, men m pa gen pwoblèm avèk sa. Dayè, m antre tèt mwen, m di moun pa mete m nan zen sou entènèt la. Dènye moman yo la, n ap wè m rantre tèt mwen, menm blag mwen pa fè. Ok? So, menm sa l ap fè pou Fedna, li gen pou l kite Fedna nan wout. Li pral pran lòt atis. Paske se sa l ap fè. Ou moute, ou fè yon pòs, m pa reponn ou. Ou di, pi move pwodiksyon nan sinema ayisyen an, se MK Production. Premyeman, se pa MK Production. Nou pa gen yon gwoup ki rele MK Production. Avan nou te gen yon gwoup ki te rele MK Agency. Se lè w jwenn Fedna, se lè w jwenn Milova, nou te fè l avèk moun sa yo. Nou pa di se nou ki fè yo popilè, non. Nou pa bay moun popilarite. Talan moun nan fè l popilè. Ok? Nou travay anpil gwoup jèn. So, gwoup sa kraze. Bon, m pa konnen kiyès nan atis yo vle di. Mwen gen yon lòt gwoup ki rele MK Agency Academy. Ok? So, MK Agency Academy pa gen rapò avèk moun ki ale swa Milova, e Anabelle, m pa konnen. Yo al fè afè pa yo. Men w pa ka jounen jodi an pou fè yon pòs, o wi, MK nan fè politik. Depi tann dat mwen rantre tèt mwen. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm, Ou di m gen pwoblèm avèk Fedna. Ok. Nou pral fè yon bagay wi, nou pral montre nou yon bagay wi. Pou montre w nèg a vini, se divizyon l ap eseye mete sou entènèt la. Men. Wè. Poste, ou pa konn sa. Ou vini. Ok. M pral montre nou yon bagay. Men. Men a pa konn anyen men. A epizòd ki gen pou lage. Si n ap gade byen la n ap wè l. Nèg a pa konn anyen. Wòl li, se moute sou entènèt la. Misye di w, m nan bif avèk Fedna, m rayi Fedna, tout atis yo rayi Fedna. Baz, ou pa konn moun menn. Ou pa konn atis yo. Ou pa konn vi yo. Misye annik mande pou m reyalize yon epizòd pou li, paske m mande l 2000 dola, nèg la rayi w, li di w sòt. M pa gen pwoblèm menn, m ka sòt menn, m pa gen pwoblèm. Ou di m se w amatè, m dakò menn. Pa gen pwoblèm menn. Dayè m di w se yon amatè m ye k ap fè efò. Men Milova anba live lan, si Milova vle la, m ka pran Milova anba live lan pou Milova pale. Kòm se manadjè w li ye, ou ka pale. Lakay Milova, m leve men m anlè, misye mande m pou m fè 10 epizòd pou li, m chaje l 2000 dola, l fache. Paske l pa gen 2000 dola. Kounye a w moute sou entènèt, ou rayi. Milova ka vin demanti m, ou mèt demanti m. Lakay Milova, lè sa m t ap choute. Ki epizòd m t ap choute pou Milova? E m ap ba w ki feyton an. E lafwa. Lafwa ki bagay? Kòman bagay li a te ye? M te rele feyton sa lafwa. Lafwa an Milova. M te tèlman feyton sa pa t mache. Lafwa ki bagay Milova te rele feyton la? M pa sonje lafwa ki bagay li te rele l la non. E lafwa an Milova m gen. Lè sa, ou tande? Lè sa misye mande m pou m choute 10 epizòd pou li. Mwen mande l 2000 dola. M annik fin di misye, w ap ban m 2000 dola pou m fè l pou ou, li fache. E an patnè m t ap fè l pase Milova te di m se manadjè l, m t ap jere l an patnè l. Si m manti, kot Milova ye la, m ap pran l pase devan Milova. Misye, m annik fin di l sa, lafwa an Dye, lafwa an Dye, moun yo di. Ok! Misye di m ap rive sou ou menm. Apre sa, misye, se rete m rete m wè misye fè yon pòs. Misye fè yon pòs, li pran yon bagay Stecy. Kote Stecy chita, l di o wi, misye se yon amatè. Ok, m dakò, wè m pa t menm reponn. M pa t menm reponn menm. Jodi an, misye di w konsa, e MK rayi Fedna, MK sesi, MK sela. Pandan se tan w di m rayi Fedna. Fedna e sèl moun li fè konfyans wi. Bon pou tèt sa m ap woule voice lan menm. M ap fè w tande. Paske se yon sanwont ou ye, yon gwo kochon ou pa konn anyen. M ap fè w tande Fedna k ap pale. Baz kòman ye la baz? On epizòd. M ap fè w tande. Baz kòman ye la baz? On epizòd m tap fè lil ba ou pou mwen baz silvouplè pou ta mete pou mwen silvouplè m konnen m ede w anpil wi men ou konnen but m pa gen lòt moun kòmsi pou m ta bagay pou chanèl youtube la e ou menm m plis fè konfyans. Ou tande kiyès li fè konfyans? Bon poukisa l pa rele w? Misye wòl misye, li pa gen anyen l fè sou entènèt la, li ta anba Florence. Bon mwen, m sezi lè m wè atis yo antre pa misye. Misye t ap mache a Florence. Li te di Blonde, Blonde di pa gen rezidans, li joure l wi. Bagay yo sou entènèt la wi. Bon mwen lè m wè yon moun antre anba misye mwen m sezi. M sezi. Pase misye pa moun menm. Ou pa moun baz. Ou t anba Florence, ou kite Florence, ou antre anba Blondedy ou tap joure di l pa gen rezidans. Apre sa, ou tap joure Jenny Queen, ou di Jenny Queen, ou te nan kan Jenny Queen, ou di Jenny Queen se li k pi konn abiye, se si se. Bon mwen, sa fè m mal wi lè m wè fanatik Fedna oubliye rapid wi menn. Li fè m mal. Paske nan yon moman, misye t ap voye Jenny Queen moute, yon sèl kou, li antre anba Fedna. Fò Fedna pè misye menn. Paske li ka touye Fedna. Misye pa moun. Koulye a m te gen feyton a Fedna. Yo, si Fedna pa kale je l, y ap touye l. E y ap fè l kwè se atis ki manje l. Manti. Se e menm moun. Paske yo di w, èn moun lan san papye li ye. Misye pa moun menn. Pase fanatik Fedna yo, Je yo avegle, yo avegle menn. Ou konprann sa m di w la? So, m ap fè w konnen baz mwen, de moun w ap pale yo, nou pa travay avèk yo ankò. Ou ka toujou vle pou atake moun. Baz, wè si se mwen w atake, ou mal atake. E mwen m gen mesaj ou, kote chak tan w ap pede ekri m, w ap mande m pou m dis pou m dat pou ou. M ka lage yo pou ou. Si se mwen w kontinye ap anmède. Paske mwen m pa konn achte figi nèg, m pa janm mande yon moun. M se sèl nèg la ki pa janm ap ekri moun la m gen feyton ki pral lage m ap di atis banm pòs. M pa fè sa pou moun. So, gon dènye bagay misye fè, m wè ki fake anpil. Kisa misye fè? Jenny Queen lage yon feyton. Olye misye ankouraje moun nan, li fè yon bagay. M pa byen konnen. Jenny ka fè yon bagay li pa nan sans ou. Ok? Menm jan Fedna ka fè yon bagay yon lòt fanatik di yo li pa nan sans mwen. Ok? Jenny fè yon feyton, olye nou ankouraje l, li gen bèl imaj, se vre son l gen dwa pa bon. Ou moute pou wap di, wap di pakèt betiz, wap denigre lòt la. Wap denigre l. Baz, sa wap fè a, si se, m ka konprann men ou di fòk sinema a evolye, fòk sinema a dis, fòk li dat, men moun nan fon efò, ou sipoze gade sa gran. Ou sipoze gade sa gran men. Ou lè wap pede joure tifi an wi li fè tenten. M pa ka repete betiz misye te di yo. Lè m tande yo l deranje m menn. E misye joure, misye se nèg ki joure Fedna anpil sou entènèt la. Wi, pou jodi a mwen Fedna antre anba l. Antouka, m swete Fedna pridan a misye. M swete l pridan a misye. Paske, m pa kwè ou ta gentan bliye vit. M pa kwè ou ta bliye vit. On nèg ou vin nan game nan, se divizyon peze mete. Mwen sa k fè m reponn ou. E paske wap di wi Fedna, wap moutre pèp la, epi moun yo nan kòmantè a ap di yon pakèt tenten, e sak fè m reponn ou. Ap moutre kòmsi m rayi Fedna, m pa vle wèl, se e mwen k pi bon. Non baz. Ou pa konn ki sakrifis mwen fè pou Fedna menn. Ou pa konn kisa m fè pou li. Lè w moute sou entènèt wap di MK pa bon, li rayi Fedna. Wap moutre moun yo e mwen k on bèt nwa m ye. E mwen k pa bon. Tandiske kounya la Fedna sot fè m pran epizòd nan men li pou m poste pou li. Ou pa menm konn sa menm. E m se premye nèg, pase m pa sonje kiyès, Kada, swa Kada ki te fon pòs, Kada di konsa fanatik, Fedna pa janm bay fanatik li anyen, m rale 1000 dola nan pòch mwen, m di Fedna men met minit pou fanatik ou yo. Poukisa w pa t met minit pou Fedna pou l te bay fanatik li yo? Pandansetan w ap di MK se bèt nwa. Mwen menm ki rale kòb nan pòch mwen, m di Fedna men met minit pou fanatik ou yo, ba yo minit. Paske m wè lòt la t ap di Fedna pa janm sipòte fanatik li. Epi kounye a w ap moutre MK se yon bèt nwa. M pa gen pwoblèm si w bèt nwa menn. Ou ka mande m pou m reyalize yon bagay pou ou, m chaje w. M annik mande misye 2000 dola l rayi m poutèt sa. Misye rayi m. Sèlman Fedna pridan avè l. M nan bagay lan. Misye k ap pale a la. Ou tande manadjè Milova? Pwen l ap tire ay sou Milova l ap tire l wi. Pwen l ap tire ay sou Milova l ap tire pwen an. Ay di e Milova k rayi Fedna. On nèg ou manadjè lòt la w ap tire pwen sou li. Ki sans bagay sa genyen? Oh Milova rayi Fedna. Tandiske l manadjè Milova wi. Ou wè tèt nèg sa bon? Misye fimen krak. Mwen m ap kontinye bwè ti kola kouwòn mwen pase. Men ni wi. Nou panse m pral rayi moun? Men ni. Men ni. Bon mwen menm, Milova sa li menm, wè, si Milova se sè m mete l ajenou m kale l. Paske yon nèg tèt li pa bon, se yon nèg yo ta sipoze mete nan sant sikatri. Paske tèt li pa bon menm. Met misye nan sikatri, paske se yon moun fou li ye. Misye pa, tèt li pa bon. Imajine w DG, nèg sa menn, pase, lè m al gad pase misye, m wè misye te anba Florence wi menn. Sa k tiye m nan, Florence a Blondedy nou konn kijan bagay la ye. Misye anba Florence l ap di, premye moun ki di e Blondedy pa gen rezidans se Ralph wi, ki di Blondedy pa gen rezidans. Misye kite Florence, kounya m wè l anba Blondedy. Bon moun sa yo pa, moun sa yo konn fimen tou monchè, tèt yo pa bon. Kounya la, misye, kilè sa m wè l ap lage, li lage sou Fedna, l di Fedna sesi. Bon dènye bagay misye fè, m wè tèt, misye kanpe, misye di, shop Jenny an te pi bèl ke shop Fedna. Bon, moun Fedna yo, tèt yo pa bon non. Si m ka wè, n ap kòmante anba bagay misye. Yo li di, wi, pa Jenny an devan l pi bèl, sa Fedna fè la. M wè bagay yo, m gen tout screen yo, wi. Kounya jodi, jounen jodi an pou Fedna antre anba nèg sa. E pa misye k ap touye w. Sèlman lè w ap manje pa kite rès manje a kote moun. Si w ap manje leve a manje a. Sèl konsèy mwen ka ba w. Moute live se de Magda yap pale fòt. Men kounya ou menm ou menm ou debòde pi rèd wi. Talè wap fèl moute live wi. Si yon moun si yon moun vle plis enfòmasyon M pa konnen, al lan, m pa konnen. Non, Al jwenn bagay, Lucifer, m bagay pa sa konnen. fini, li But fini, bagay sa men nou mèt fini. make l, n ap wè si Loud p ap tire pwen pi Se rèd. vle Magda pat vle di bagay la, se vòlè lajan an vòlè. Bagay la pase mal epi wè men divizyon. Ou wè moun k ap di divizyon mete, se pa pès divizyon non. Mèt lajan an vòlè lajan an, li pa vle admèt Non, li Magda vòlè pa nan lajan. JS ankò. Magda, Magda Epi kite. Magda banm tèt mwen. Epi sa fini. Non Magda ale bay. Magda pa nan JS. Apre de jodi pa di Magda JS ankò. Ok? Ebe M sou sorry. m sou Instagram, Instagram pou tout moun. Magdou chérie, bebe blan pozo, Nou pozo, fini, pozo. nou fini ak bagay Magda sa lontan. sispann bwè, ok? I'm Pozo done. kokot. A di Magda, Magda bwè la bwè la. Magda, Dani di ti minit yo manke. Timoun. Magda, ou pap tou di timoun yo bagay lan? Bagay sa. Pou kòb la, nou pap bay minit avè l, n ap kite l. Sonje nou te di samdi, si Dye ve, k ap vini an. N ap fè yon game timoun, rete branche pou nou ka gen lajan nou. Epi enjoy ti minit nou pou n al lakay nou. Epi sipòte queen nou an. M pa nan anyen JS ankò. I'm done. Magda banm tèt mwen. I'm done, I'm done. Baby, calm down. I'm not gonna play anymore. Pa okipe Pa okipe. zonbi misye a. Ou konnen Ayisyen Magdou konsa yo poze, ye. nou poze. Ayisyen Li gon ben ti yon bò kite zonbi yon nan bò. tèt li a. Magda, Esther di avan w kite voye minit pa la.